Bonswa tout moun, kòman nou ye? Bon, mwen priye ke nou tout nou anfòm avèk gras Senyè an. Jodi an nou pral gen yon kou pòtigè trè espesyal, jan nou kapab gade la. Wè, nou pral pase yon bèl moman espesyal jodi an. Men avan nou kòmanse, ban m di nou. M te vle fè nou konnen ke n ap gen kou pòtigè sou paj mwen yo avèk chanèl mwen yo 3 fwa pa semèn. Sa vle di n ap jwenn videyo pòtigè 3 fwa pa semèn. Epi nan semèn nan, mwen pral aranje m pou ke m kapab genyen yon live ansanm avèk nou chak semèn. Sa vle di chak semèn n ap gen kou pòtigè 3 fwa nan semèn nan, epi n ap genyen live yon sèl fwa nan semèn nan. Apre sa, rès jou yo, se pou nou pote lòt enfòmasyon ki ekstrèmeman enpòtan sou travay, sou dokiman isit Brezil, sou kòman pou rantre Brezil, sou kesyon viza, yon fason pou nou oryante pèp lan pou l pa tonbe anba men magouyè k ap manje kòb li deyò a. Donk, m espere ke nou pataje videyo yo paske sa fè m tris anpil. Pou m wè gen anpil moun ki jwi de videyo pou yo sèlman aprann, pou yo sèlman gade, men yo pa pataje. Men m wè gon lòt ekip tou ki pa janm neglije. Depi yo fin resevwa videyo yo, otomatikman yo gentan pataje l yon fason pou yon lòt moun tou ka gen chans pou tonbe sou videyo sa yo, pou yo gen tout enstriksyon n ap bay yo e pou yo aprann lang pòtigè an ansanm avèk mwen. Mèsi anpil tout moun ki toujou pataje videyo m yo e m swete ke nou menm ki pa t konn fè sa, nou eseye pataje videyo yo pou nou kapab ede nou ansanm avèk travay sa n ap fè an. E se sèl fason nou kapab pi byen sipòte travay sa ke m ap fè a la mwen menm. Ke Bondye beni nou, an nou kòmanse. Vamos começar. Donk jodi an la nou ka remake nou gen 7 ekspresyon. Hoje temos sete expressões. Nou genyen premye ekspresyon an ki di konsa, dia de branco, trampo, pegar no batente. Dezyèm ekspresyon an ki sa l di, nou genyen trabalho muito puxado, nou genyen, ah, sorry, la se cansativo, cansativo. La se cansativo. Bon, m efase sa, paske sa se cansativo. Cansativo. Bon, m gade mwen, se cansativo. Se kan... Pronto. Alò, se cansativo. Trabalho muito puxado, cansativo, epi ralar. Twazyèm ekspresyon nou an, nou genyen se chefe, pegar no pé, chato, cobrar, puxar o saco, a sua batata está, a sua batata está assando, boca aberta. Senkyèm nan di konsa, você é ruim de serviço. Dar um gás. Wè? Dar um gás. Epi nou gen sizyèm nan ki di, tá de marcação comigo. Epi setyèm e dènye ekspresyon nou, li di, dar uma olhada. Epi já era. Então, temos sete expressão para aprender hoje. Junto com essas expressões, eu acabei acrescentando algumas outras expressões para vocês aprenderem. Alò, nou gen 7 ekspresyon n ap aprann, men m pwofite tou ajoute kèk ekspresyon ekstra pou nou kapab aprann tou nan lang pòtigè a. Todas essas expressões nós utilizamos no trabalho. Tout ekspresyon sa yo ke nou pral itilize jodi an, ce sont des expressions ke nou itilize nan travay isit Brezil. Se você é um imigrante e você já está trabalhando aqui no Brasil, então você vai ouvir muito essas expressões no seu trabalho ou no seu dia a dia. Donk, si toutfwa w se yon imigran ki gentan ap travay Brezil, ekspresyon sa yo nou mete la, ou pral tande yo anpil nan zòrèy ou. Nan jou w ap gen pou w ale travay yo, ou pral kòmanse tande ekspresyon sa yo. Donk, espero que vocês estudam. M priye ke nou etidye. Se pa sèlman gade, wè, nou renmen, epi nou pa etidye. Lè w tande yon moun pale yon lang, se pa konsa l annik rete, epi lamann soti nan syèl lan, l annik aprann li. Non. Nou konnen vrèman tout sa nou fè, nou fè l avèk gras Bondye, oubyen pa la gras de Dye. Men, Bondye gentan fin ba nou gras sa, li gentan akòde nou favè li, li gentan ba nou entèlijans, e nou tout ki pral asiste videyo sa, se si nou gen kapasite, nou gen yon don lakay nou. Petèt nou poko kòmsi travay don sa nou gen lakay nou, pa pwofite de don sa nou gen lakay nou an. Men anpil fwa nou panse, a, m sòt, m sesi, m sela. Non, pa gen moun ki sòt vrèman. Pa gen moun ki sòt de fason jeneral. Ou ka sòt nan yon domèn, men w pa ka sòt de fason jeneral. Ou gen yon bagay ou bon ladan l kanmenm, men petèt ou pa pwofite nan sa w bon an. Donk se pou m di nou, lang lan pou pale l, ou bezwen etidye. Para falar qualquer idioma, você precisa estudar. Por isso, temos uma dica em inglês. Se poutèt sa, nou gen yon fraz an anglè ki di konsa, Practice makes perfect. Pratik lan li menm, li fè, li rann ou pafè. A prática leva à perfeição. Nan lang pòtigè yo di, A prática leva à perfeição. Pratik lan li menm, se li menm k ap rann ou pafè. Donk, m priye ke nou etidye ekspresyon sa yo. Kounye a la, prete atansyon ansanm avèk tout sa m pral di yo la. M p ap twò konstwi fraz non, men avèk eksplikasyon m pral bay yo, nou tout n ap konprann. Pa bliye m te di, lè w bezwen itilize yon ekspresyon nan nenpòt lang lan, ou bezwen konnen nan ki kontèks pou itilize ekspresyon sa. E si w itilize ekspresyon sa nan yon bon kontèks, tout moun nèt ki pral tande ekspresyon sa, y ap konprann sa w di a. Men si w pa itilize l nan kontèks pou itilize l, menm lè w konn ekspresyon an vrèman, men moun p ap konprann anyen nan sa w di a. Donk se sa k fè m ap bay eksplikasyon sou kontèks pou nou itilize l, e nou menm kounye a la n ap kapab fòme fraz san okenn difikilte. Uma vez que você sabe o contexto de usar essas expressões, então vocês não vão ter barreira de usar, de praticar, de colocar em prática essas expressões. Yon fwa ke nou fin pran kontèks m pral bay yo, donk n ap kapab itilize ekspresyon sa yo san okenn baryè. Vamos lá. Dia de branco. Pa egzanp la nou ka remake dia de branco. Apre sa nou gen trampo, nou gen pegar no batente. Ann pran dia de branco dabò. Kòman nou itilize dia de branco e kisa l vle di? Dia de branco nan lang pòtigè an se yon ekspresyon ki vle di jou travay, jour de travail. Wè, dia de branco, se jour de travail. Si pa egzanp jodi an se dimanch, nou konnen majorite travay pa fonksyone le dimanche, sèlman lopital, e dèfwa makèt. Donk se sa yo prèske ki fonksyone le dimanche. Men apre sa, moun ki travay nan lòt sektè yo souvan Dimanch se jou repo nou, se jou pou nou rete lakay nou. Ebyen, si pa egzanp nan dimanch, m avèk zanmi m yo la, epi zanmi m yo ap bwè, epi pandan zanmi m yo ap bwè, yo ofri m bwè. Kòm mwen menm mwen konnen demen si Dye ve, m pral travay, fò m leve bonè, fò m kòmanse travay, epi m di zanmi m yo konsa, Não quero beber, porque amanhã é dia de branco. Eu não quero beber. Oubyen ou kapab di, Eu não tô afim de beber, porque amanhã é dia de branco. Donk, mwen pa anvi bwè e m pa vle bwè paske demen si Dye ve se jou travay. Amanhã é dia de branco. Demen si Dye ve se jou travay. Oubyen ou kapab di, amanhã é dia de trampo. Paske trampo tou, li vle di travay. Si w ap pale nan lang pòtigè a, ou kapab di, ou bezwen di, Se jou travay. Pa bliye mo sa li kapab ranplase travay. Men pa bliye se yon ekspresyon li ye. Ou konprann? Se yon ekspresyon li ye. Travay nan lang pòtigè an nou di trabalho, trabalho, trabalho. Men l ekri la, wè, trabalho. Men se nan premye ekspresyon an nou ye toujou. Nou di ou kapab di amanhã é dia de branco. Oubyen ou kapab di amanhã é dia de trampo. Pa egzanp, eu vou trampar amanhã. Amanhã eu vou trampar. Amanhã é dia de branco. Amanhã é dia de trampo. Oubyen ou kapab di, amanhã é dia de pegar no batente. Amanhã é dia de pegar no batente. Tout sa m ap di yo la, yo tout vle di demen si Dye ve, m ap travay oubyen demen si Dye ve se jou travay li ye. Demen si Dye ve, se jou travay mwen li ye. Donk m pa ka fè nenpòt bagay, m pa ka bwè anpil, paske demen si Dye ve fò m leve pou m al travay. Ebyen, lè w bezwen di sa nan lang pòtigè an, w ap sèlman di moun nan, Eu não posso beber porque amanhã é dia de branco. Amanhã é dia de trampo. Amanhã é dia de pegar no batente. Donk, ou fè moun nan konnen demen si se jou travay ou li ye, ou pa ka pote neglijans pou al bwè kleren oubyen pou al bwè tafya. Donk, ou pral travay. Dezyèm ekspresyon nou an kounye a la, li di konsa, trabalho muito puxado. Pa bliye m di nou ekspresyon sa yo, etidye yo. Yo itilize yo anpil nan travay Brezil. Lè nou travay avèk Brezilyen yo kòmanse itilize ekspresyon sa yo, nou pral wè nwa ladan yo. Donk, si nou pwofite nou etidye yo kounye a la, nou p ap gen difikilte lè nou nan travay. Nou gen dezyèm ekspresyon ki di trabalho muito puxado. Epi nou gen la cansativo epi ralar. Kòman m kapab itilize ekspresyon sa? Trabalho muito puxado. Lè moun nan di konsa, trabalho muito puxado, nan lang pòtigè, li fè w konnen ke travay li fè an, travay li ye an, ou wè sa m di w lan, se yon travay ki di anpil. An nou di yon moun ap travay nan materyo de konstriksyon, se yon moun k ap leve siman. Nou konnen siman lou. Ou wè sa m di w lan, siman lou anpil. Ebyen, pa egzanp, moun nan kapab di konsa, Meu trabalho, meu trabalho, travay mwen an, wè, travay mwen an, meu trabalho, oubyen moun nan kapab di meu emprego, wè, moun nan kapab di antrepriz kote m, fonksyon mwen fè nan travay lan, oubyen wòl mwen jwe nan travay lan, travay mwen fè nan antrepriz mwen travay lan. Donk se yon travay ki di anpil. Ebyen moun nan di, meu trabalho é muito puxado. Meu trabalho é muito puxado. Meu trabalho é puxado demais. Travay mwen an di twòp. Travay mwen an di anpil. Meu trabalho é muito puxado. Travay mwen an, li vrèman di. Oubyen, si w pa vle itilize puxado nan lang pòtigè an pou w montre ke w kòman se yon brezilyen etan ke yon imigran ki fèk vini, ebyen, depi w sonnen konsa, brezilyen ap gentan di, Hum, misye genlè bon anpil nan pòtigè, wi. Si w pa vle itilize puxado, ou kapab di cansativo. Ou kapab di, meu trabalho é muito cansativo. Pa bliye cansado nan lang pòtigè an, li vle di, cansado vle di fatige. Pa egzanp, lè moun ap di li fatige nan lang pòtigè a, wè, moun nan itilize sa, cansado. A, m pa mete N nan. Alò se cansado, cansado. Se, wè. Se cansado. Cansado, wè. Cansado. Cansado vle di fatige. Pa egzanp, si m fatige lè m ap di mwen fatige, m ap di eu estou cansado. Se sa k fè, m te pibliye yon ti videyo sou paj lan kote ke m te mete de vèb être yo pou nou te etidye yo. Ki se vèb estar ansanm avèk vèb ser. Se ekstrèmeman enpòtan pou nou etidye yo. Paske si m pa konn vèb être nan lang pòtigè, m pa t ap kapab fè yon fraz ansanm avèk mo sa ki se cansado ki vle di fatige. Pa egzanp, pou m di, je suis fatigué, mwen fatige. Ebyen, m ap di, eu estou cansado. Wè, eu estou cansado. Mwen fatige. Eu estou cansado. Mwen fatige. Ebyen, oke, pa gen pwoblèm. Nou di konsa, lè w travay w ap fè a se yon travay ki di, ou bezwen di yon moun sa, ou bezwen eksprime w pou w di yon moun travay mwen an di anpil. Èske w pa konn yon lòt travay petèt ki pi lejè, ki pi senp, ou ta di m epi m ta al pote CV pou m ta fè? Paske kote m ap travay lan, travay la di anpil. Ebyen w di la, meu trabalho é muito puxado. Si w pa vle di puxado, ou kapab di meu trabalho é muito cansativo. Meu trabalho é muito cansativo. Lè w di trabalho cansativo, se yon travay ki egzije anpil de ou. Se yon travay ou swe ladan l anpil tèlman w bay enèji. Ebyen, konsa tou m kapab di moun yo, m kapab fòme yon fraz ansanm avèk ralar. Kisa ralar vle di? Ralar vle di, menm bagay lan, travay anpil, wè, redi anpil. Men nan sans yo itilize ekspresyon sa a isit Brezil lè w ap pale de travay, pa egzanp, m kapab fòme yon fraz, m kapab di, Pra você ganhar muito dinheiro no Brasil, você precisa ralar muito. Para, wè, m ap eseye ekri fraz sa pou nou paske se yon bèl fraz. Wè, mwen di la, para, para ganhar, para ganhar muito, muito dinheiro, dinheiro no Brasil, Para ganhar muito dinheiro no Brasil, você precisa ralar muito. Donk, si w se yon moun ki bezwen fè anpil lajan nan Brezil, ou bezwen redi anpil, ou bezwen travay anpil, anpil, anpil. Ebyen, pou w mete fraz sa An pòtigè, ou di konsa, para ganhar muito dinheiro no Brasil, pou fè anpil lajan Brezil, oubyen pou ganye bokou dajan Brezil, wè, você precisa, wè, você precisa ralar muito. Ou bezwen travay anpil. Ou bezwen redi anpil. Donk, fraz sa nou kapab kenbe l. Para ganhar muito dinheiro no Brasil, você precisa ralar muito. Então, significa, ganhar dinheiro no Brasil não é fácil. Fè lajan Brezil pa fasil. Ganhar dinheiro no Brasil não é fácil. Fè lajan Brezil pa fasil. Ok. An nou pran twazyèm ekspresyon nou an kounya la. Nou ka remake la mwen mete chefe. Chefe nan lang pòtigè an li vle di chèf. Men pa kont, se pou nou kapab konprann ekspresyon m pral itilize an ki fè m mete chèf devan l. Paske souvan, se lè y ap pale de chèf, lè y ap pale de yon moun ki siperyè, yo itilize ekspresyon sa. An nou di ke ou nan travay. Men moun ki sou tèt ou an, menm lè lòt moun yo, li ba yo ti libète yo, li kite dèfwa yo jwe nan telefòn, yo kite dèfwa yo kanpe, yo gen dwa pale san yo p ap travay. Men ou menm, depi w fè yon ti kanpe pandan yon segond, chèf lan gentan vini nan kò w, li di, o, sa w ap fè la? Men gen tèl bagay ki pou fèt, men gen sesi, men gen sela ki pou fèt. Chèf lan toujou ap pede nwi w, li pa janm kite w pou yon ti poz, menm pou yon segond menm. Ebyen, lè w gen yon chèf ki sou tèt ou, epi li konsa ansanm avèk ou, li pa ba w libète, l ap pede egzije w, l ap pede di w travay, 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 li pa vle w poze menm pou yon segond, ebyen, kisa w di nan lang pòtigè? Ou di konsa, Meu chefe tá pegando no meu pé. Ebyen, se sa k fè nou gen ekspresyon sa la ki se pegar no pé. Pegar no pé. Meu chefe gosta de pegar no meu pé. Chèf mwen an renmen nwi m, li renmen egzije m, li pa janm kite m fè yon segond poze. Donk, depi l annik wè m sèlman, si l wè m fè yon ti kanpe, li gentan ap di m, non, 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 fè sesi, fè sela, li pa vle wè m kanpe. Donk, lè chèf lan toujou egzije w, li toujou ap pede vin siveye w pou l wè èske w ap travay, èske w nan telefòn, l ap pede nwi w konsa, ebyen w di, meu chefe tá pegando no meu pé. Meu chefe pega no meu pé. Toda vez, toda vez que eu vou mexer no meu celular, meu chefe pega no meu pé. Chak fwa m pral nan telefòn mwen, petèt pou m ta fè yon ti distrè nan telefòn mwen, chèf mwen an, li gentan vini egzije m, li gentan vin nwi m pou m al travay. Ebyen, nou di konsa, nan lang pòtigè, meu chefe, chèf mwen an, pega no meu pé. Chèf mwen an, li renmen nwi mwen, li renmen egzije mwen. Ebyen, si chèf lan li menm, li pa janm ba w yon ti poz, li renmen ap pede nwi w konsa, ebyen, chèf lan pou ou menm, kisa l vin devni? Li vin devni yon moun ki chato. Ebyen, nan lang pòtigè, n ap toujou tande y ap ede itilize chato. Kisa chato vle di? Chato vle di yon moun ki annuiye. Wè, pa egzanp, lè m ka di konsa, meu chefe é muito chato. Chèf mwen an, li trè annuiye. Chèf mwen genyen an, li trè annuiye. Poutèt kisa? Li pa janm p ap anmède m. Li pa janm p ap nwi m. Li pa vle ban m yon ti repo, menm yon ti lapè l pa ban mwen. Chak segond chèf mwen an fò l pase nan sektè m nan pou l wè si m ap travay, pou l wè kisa m ap fè, l ap pede veye m. Ebyen, lè moun nan konsa ansanm avèk ou, li pa yon moun ki cool, li pa yon moun ki ba w ti libète w, li pa yon moun ki kite w fè kèk ti distraksyon nan espas kote w travay la, ebyen, w di moun sa, li chato. Ebyen, chato m di nou li vle di annuiye. Meu chefe é chato. Ebyen, si chèf ou an li pa chato, kisa w t ap di? Ou t ap di, meu chefe é muito legal. Ebyen, ou t ap di chèf mwen an, li se yon bon moun, li trè cool. Ebyen, nan lang pòtigè, lè w bezwen di moun nan cool, ou itilize legal. Wè, legal. Legal. L-E-G-A-L. Legal. Ou di moun mwen, ou di chèf lan, li se yon moun ki trè cool, li se yon moun ki trè poze. Ou konprann? Donk, sa vle di li pa yon chèf ki egzije anpil de ou. Ebyen, nou di pega no pé, kòman m kapab itilize l? M kapab di, meu chefe pega no meu pé. Chèf mwen an, li renmen nwi mwen, li renmen egzije mwen. Ou konprann? Ebyen, youn nan lòt ekspresyon nou itilize nan lang Brezil la ankò pou fè konnen moun nan renmen egzije w, moun nan renmen pede siveye w pou l fè w travay, fè w travay, fè w travay. Ebyen, w di, meu chefe gosta de cobrar de mim. Pa egzanp, ou itilize cobrar. Kisa cobrar vle di? Menm bagay la, egzije. Ou wè sa m di w lan? Egzije. Donk, lè moun nan renmen egzije w, l ap fè w travay, l ap fè w travay, l ap fè w travay, ebyen w di moun sa, li kobra w. Men piga nou tonbe nan pyèj, paske menm mo sa nou gen kobra malgre la vèb lan li a lenfinitif, piga n al tonbe nan pyèj pou nou konfonn li ansanm avèk mo sa ki se cobra. Pa bliye cobra nan lang Brezil lan, li vle di koulèv. Ebyen, menm sa, sa se mo ki vle di koulèv lan, men lè nou genyen, pa egzanp, vèb sa kounye a la, cobrar, vèb cobrar se ki se chaje. Ann di kòman yo itilize chaje. Si m gon moun ki dwe m, moun nan prete yon kòb nan men m, li dwe m. Ebyen, kisa m pral fè pou m al, lè m pral mande moun nan lajan, m pral chaje moun nan pou m mande moun nan lajan, pou m di moun nan ban m kòb mwen. Ebyen, lè w al mande moun nan kòb la, w di ban m kòb mwen, kisa w al fè? W al cobrar moun nan, cobrar, wè, w al chaje moun nan, ou di moun nan ban m kòb mwen, ban m kòb mwen. W al mande moun nan kòb ou an. Ebyen, nan lang pòtigè, yo itilize cobrar. Ebyen, menm mo sa ki se, menm vèb sa ki se cobrar, nou itilize l nan ekspresyon tou, men lè nou itilize l nan ekspresyon, li vle di, kòmsi nwi moun nan. Pa egzanp, si se chèf m ye nan yon sektè, epi m wè fonksyonè yo, yo tout yo chita, pou otan m wè gen travay ki pou fèt. Ebyen, kisa m pral fè? Wòl mwen se ale cobrar yo, wè. Eu vou cobrar os funcionários se eles não estão trabalhando. M prale egzije fonksyonè m yo, si toutfwa m wè yo p ap travay. Porque meu dever é cobrar eles. Dwa mwen se chaje yo, se egzije yo pou yo travay. Ebyen, cobrar, se nan sans sa yo itilize l. Meu chefe está me cobrando. Meu chefe está me cobrando. Chèf mwen an, l ap chaje mwen, l ap nwi mwen, kòmsi li bezwen m travay, li bezwen fè m travay, l ap egzije mwen. Ebyen, kounye a la, katriyèm ekspresyon nou genyen an, ki se yon bèl ekspresyon n ap tande yo itilize l anpil isit Brezil, ki se puxar o saco. Puxar o saco. Kisa puxar o saco vle di? Puxar o saco nan lang pòtigè an, li vle di ti sousou. Nan lang kreyòl lan, nou renmen di ti sousou. Ebyen, nan lang pòtigè, si w bezwen di ti sousou nan yon ekspresyon, ou di puxar saco. Ou konprann? Ou di puxar saco. Kijan yo itilize l? Pa egzanp, si w wè gon moun nan travay ou an la, li pa janm p ap fè tripotay, li pa janm p ap fè rèsèlè yon fason pou patwon ka pi renmen l ke mwen, ou wè sa m di w lan. Ebyen, ou ka di konsa, ou kapab di Sabrina, oubyen ou kapab site nenpòt non. Sa vle di se yon egzanp m ap bay. Ou kapab di Sabrina é muito puxa-saco. Wè, Sabrina é puxa-saco. Sabrina é muito puxa-saco. Donk, m fè konnen Sabrina li sousou anpil. Poutèt kisa? L ap pede veye m pou l pran bagay, pou l pran pawòl nan bouch mwen, oubyen pou l gade sa m ap fè, pou l al pote bay patwon an. Yon fason pou chèf lan oubyen patwon an kapab revoke m. Ebyen, lè moun nan ti sousou, ou di puxa saco. Ebyen, ou kapab di, mwen pa ti sousou. Eu não sou puxa-saco. Não sou puxa-saco. Você é puxa-saco. Você é puxa-saco. Ou se yon ti sousou. Ebyen, lè w ap di moun nan se yon ti sousou nan lang pòtigè, yo di você é puxa-saco. Eu não sou puxa-saco. Mwen menm, m pa ti sousou. Paske m pa pran pawòl pou m al vann ou nan sans pou yo ka voye w ale. Ebyen, kounye a la, youn nan lòt bagay ki konn rive nan lang pòtigè an, lè w ap travay ansanm avèk yon moun ki ti sousou, ebyen, moun sa, si l ti sousou e ou menm ou gen gwo kontak, ebyen, ou kapab fè yon kontak tou, yon fason, kòm moun sa li menm l ap fè ti sousou sou li bezwen revoke w, ebyen, ou kapab kòmanse devwale de seri de dezòd moun sa konn fè. Ebyen, si moun sa ki ti sousou an, men se yon moun afè l pa menm dwat menm, li konn fè kèk erè nan travay kote l ap travay lan, ebyen, ou kapab itilize fraz sa pou di moun nan, A sua batata está assando. Ekspresyon sa yo itilize l nan lang pòtigè an, lè yon moun gen yon konsekans k ap vini pou li. Pa egzanp, si w konnen yon moun nan la, l ap pede fè parese, li pa vle travay, li kite se ou menm sèlman k ap travay, epi ou menm ou te pale ansanm avèk patwon an, epi patwon an di konsa, non, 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 ou pa bezwen enkyete w, m gentan wè tout bagay, e prepare m ap prepare m pou entèl la, pa enkyete w, m gen pou m voye l ale trè byento, oubyen m gen pou m fè l peye yon pinisyon, m gen pou m ba l yon pinisyon trè byento. Kòm ou menm ou konnen gen yon pinisyon k ap vin pou moun nan, epi nenpòt lè si moun nan ap pale ansanm avèk ou, ou di moun nan, Pode ficar tranquilo, a sua batata tá assando. Pode ficar tranquilo, a sua batata está assando. Ou mèt poze w, ou mèt tann, ou mèt poze w. A sua batata tá assando. Konsekans yo ap vin pou ou. Wè, konsekans yo ap vin pou ou. Ou mèt poze w, gen konsekans k ap vin pou ou. Gen pinisyon k ap vin pou ou. Ebyen, lè w di moun nan sa nan lang pòtigè, ou di moun nan, veye kò w, fè atansyon, paske gen bagay k ap vin pou ou. Se yon avètisman w bay moun nan paske ou konnen reyèlman gen konsekans k ap vin pou li. Ebyen, w di moun nan, fica tranquilo, a sua batata tá assando. Yon fason pou w avize moun nan paske w konnen gen konsekans k ap vini pou moun nan. Men m di puxa saco, ki sa l vle di? Ti sousou. Oke. An nou pran twazyèm sa li menm ki se boca aberta. Boca aberta, m te kapab di se sinonim li ye ansanm avèk puxa saco. Nou di puxa saco se yon moun ki ti sousou. Men boca aberta, li vle di ti sousou tou. Malgre li gen lòt konotasyon, li gen lòt definisyon, men li vle di ti sousou. Boca aberta, si nou t ap tradui l motamo, nou t ap di bouch ouvè. Boca vle di bouch, aberta vle di ouvè. Ebyen, lè w di boca aberta, kòmsi w ta ka di bouch ouvè. Lè yo di yon moun bouch ouvè nan lang pòtigè, kòmsi yo di w, ou se yon moun ki rèsèlè, ou se yon moun kòmsi bouch pètpèt, pètpèt mayi. Anyen, ou mèt fin di moun nan bagay lan, kounya la moun nan pa ka kenbe bagay la, li gentan al di l. Fò l pale, yon moun ki pale anpil. Ebyen, lè moun nan pale anpil ansanm avèk bouch li, moun nan pa gen sekrè, ebyen ou di sa, boca aberta. Wè, se diferans sa li gen ansanm avèk ti sousou. Men sa li menm se lè moun nan rèsèlè, moun nan pa ka kenbe anyen. Ou wè sa m di w la, moun nan pa ka kenbe anyen. Paske ti sousou ansanm avèk rèsèlè yo gen de sans yon ti jan diferan. Mwen prèske pa kapab itilize yo menm kote. Men boca aberta m di nou se rèsèlè, yon moun ki pale anpil, moun nan pa ka kenbe sekrè. Depi l konn bagay lan la, li gentan al pale, li gentan al pale, li gentan al di l. Depi l wè bagay lan la, li gentan al di l. Ebyen w di la, boca aberta. Si pa egzanp ou vini nan yon travay la, m konnen yon moun se rèsèlè l ye, m ap di w fè pridans ansanm avèk moun sa, m kapab di w, toma cuidado, toma cuidado. Esse rapaz, ele é boca aberta. Ele é boca aberta. Esse rapaz é boca aberta. Essa menina é boca aberta. Ti gason sa, se yon rèsèlè li ye. Ti fi sa, se yon rèsèlè li ye. Fè atansyon ansanm avèk li. Toma cuidado. Toma cuidado. Lè w di moun nan toma cuidado nan lang pòtigè an, se fè atansyon. Ebyen, oke. Ann avanse toujou. Kounye a la, nou rive nan senkyèm ekspresyon an. Ekspresyon sa, n ap tande yo itilize l nan travay Brezil anpil. Ki sa l ye? Se Você é ruim de serviço. Lè w wè moun nan nan lang pòtigè an, li di w konsa, Você é ruim de serviço, moun nan fè w konnen ke ou s on paresseux, ou pa konn travay pou 5 kòb, ou pa konn travay ditou. Wè, lè moun nan vle abese w, moun nan vle fè konnen ke ou pa konn travay menm, ou s on moun ki pa konn travay ditou, ebyen li di w, Você é ruim de serviço. Ebyen, menm jan si m ap di moun nan bon, moun nan konn travay, ebyen m t ap retire ruim nan, m t ap sèl mete, m t ap sèlman mete bom. Wè? Fraz mwen an la t ap chanje. Ebyen, lè w di yon moun nan lang pòtigè a, Você é bom de serviço, e lè kòmsi w ap travay yon kote, w ap travay avèk yon moun, ou wè moun sa bon, moun sa konn travay. Wè, non sèlman moun nan entèlijan, li pa parese, ou wè moun nan konn travay. Ebyen, lè w wè moun nan konn travay, ou di, Você é bom de serviço. Ebyen, lè w wè moun nan pa konn travay ditou, li parese, okontrè se traka l ap ba ou olye pou l ta travay, ebyen, ou di, Você é ruim de serviço. Ruim de serviço. Você é ruim de serviço. La li menm se yon ekspresyon yo itilize anpil tou. Kisa sa vle di? Dar um gás. Dar um gás. Si pa egzanp la w ap travay ansanm avèk yon moun ki parese, pa bliye premye egzanp mwen an, m di la você é ruim de serviço. Lè moun nan ruim de serviço, se yon moun ki parese, ki pa konn travay. Ebyen, lè w ap travay avèk yon parese, defwa se ou ki pou ap egzije l, ki pou ap fè l travay, ki pou ap fè l fè sa l dwe fè yo. Ebyen, kòm moun nan se yon parese, ebyen ou rive bò kote moun nan, nan sektè kote l travay la, ou wè moun nan se kò l l ap kale. E ou gen anpil bagay pou w rezoud. E moun nan dwe ede w nan sa w gen pou w rezoud yo. Ebyen, kisa w di moun nan? Ou di moun nan akselere, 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 akselere. Fè rapid, fè rapid, fin fè sa w ap fè a la pou w ka ede m. Ebyen, lè w ap di moun nan akselere, fè rapid, ou di moun nan dá um gás. Vai, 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 dá um gás, dá um gás. Dá um gás, eu preciso de você. M bezwen w, m bezwen w. Dá um gás, akselere sa w ap fè a. Dá um gás. Ebyen, lè w ap di moun nan akselere, lè w ap di moun nan degaje l, fè rapid pou l fin fè sa l ap fè a, ou di moun nan dá um gás. Dá um gás. Ebyen, si m ap fòme yon fraz ansanm avèk dá um gás, pa egzanp, m kapab di moun nan, dá um gás, dá um gás pra mim na comida, porque eu vou precisar sair agora. Dá um gás na comida, porque vou precisar sair agora. Monchè, fè rapid gentan fin fè manje a. Oubyen machè, fè rapid fin fè manje a paske m pral bezwen sòti kounya la. Dá um gás pra mim. Akselere, akselere, akselere pou mwen paske m pral bezwen sòti. Eu vou precisar sair logo. M pral bezwen sòti nan yon ti tan. Ebyen, ou di moun nan, dá um gás, dá um gás, akselere, fè rapid. Sizyèm ekspresyon nou genyen an, li fè konnen ke tá de marcação comigo. Pa egzanp, mete tá. Pa bliye m te di nou nan lang pòtigè an, m kapab ap ekri está, m kapab menm bezwen ekri es lan. M sèlman mete tá. Men la se menm vèb être lan nou toujou gen la. La m ekri tout vèb lan ki se está. Ou wè? Men la m sèlman mete ta. Men se menm bagay la. Nan lang pòtigè n ap jwenn sa anpil, anpil, anpil. Ebyen, lè moun nan di nan lang pòtigè an, Tá de marcação comigo, kisa sa vle di? Lè moun nan di tá de marcação comigo, sa vle di w ap make mwen. Pa egzanp, an nou di ou gen yon chèf nan yon travay, chèf lan mèt wè tout moun chita, li mèt wè tout moun a telefòn nan men yo, li mèt wè tout moun ap repoze, li pa di yo anyen, men mwen menm depi l annik wè m kanpe pou yon segond, li gentan vin ap nwi m, vin ap di m ou travay, travay, m pa gen dwa kanpe, m pa gen dwa al nan telefòn, l ap pede nwi m. Poutan lòt moun yo, li tolere yo, li ba yo libète. Men mwen menm li pa ban mwen libète. Ebyen, lè chèf la gen jan de atitid sa anvè w, kisa w di? Ou di, Você tá de marcação comigo. Wè, ou sèlman mete pwonon pèsonèl você. M pa menm bezwen kòmante sou kesyon pwonon pèsonèl. Paske dènyèman m te pale nou de vèb ansanm avèk pwonon pèsonèl. Lè m ap pale de pwonon pèsonèl, nou tout dwe konnen kisa m ap di. M ap pale de mwen, ou menm, li menm, yo menm. Nou tout nou konnen. Ok. Nou di la tá de marcação comigo. Ebyen, você tá de marcação comigo. M di chèf la, a, w ap make m. Ebyen, si m ap di w konsa, chèf la ap make w wi, papa. Ebyen, m ap di w la, o chefe tá de marcação com você. M gon zanmi m nan travay la epi mwen m sispèk m wè chèf lan e pa konsa l ta sipoze ap aji avè l, ebyen m gentan wè chèf la ap make l, ebyen m bezwen avèti zanmi m nan pou m di chèf la ap make w wi, ebyen m di cara, o chefe tá de marcação com você. M kapab di mano. Mano se yon tèm yo itilize Brezil ki vle di frè. Mano, si w pa vle di frè, menm isit Brezil yo itilize mo anglè sa tou ki se brother. Wè, mano oubyen brother. M kapab di cara, meu brother, o chefe tá de marcação com você. O chefe tá de marcação com você. Chèf la ap make w. Ou bezwen fè atansyon paske chèf la ap make w. Petèt li pa renmen w. Talvez ele não gosta de você. Petèt chèf lan pa renmen w. Porque ele tá de marcação com você. Não é possível ele ficar pegando tanto no seu pé. Ah, li pa posib pou chèf la pede nwi w konsa. Wè, pegar no seu, pegar no pé. Li pa posib pou chèf la pede nwi w konsa, ba l ap pede anmède w konsa. Não é possível ele fica pegando tanto no seu pé. Li pa posib pou l tèlman ap pede nwi w konsa. Ebyen, nou di la, é porque ele está de marcação com você. Ele está de marcação comigo. Chèf lan ap make mwen. Li ap make mwen. Wè, ele está de marcação comigo. L ap make mwen. Ebyen, nou genyen dènye fraz nou an ki di konsa, dá uma olhada. Dar uma olhada. Kisa sa vle di dar uma olhada? Dar uma olhada vle di verifye oubyen jeter yon regard. Wè sa m di w lan? Jeter yon koudèy. Pa egzanp la, cara, jete yon koudèy la pou mwen, gade pou wè si m pa kite tèl bagay la. Al verifye la pou mwen, gade pou wè si m pa kite tèl bagay. Ebyen, si pa egzanp la, mwen sou dout, m pa konnen si m kite yon bagay lakay mwen oubyen si m pa kite l lakay mwen, ebyen m di entèl, cara, dá uma olhada na gaveta, dá uma olhada na gaveta pra mim. Jete yon koudèy nan tiwa pou mwen. E verifye nan tiwa pou mwen pou wè si se pa nan tiwa m kite telefòn nan. Cara, eu não vi meu celular. M pa wè telefòn mwen. Será que eu deixei em casa? Ou kwè se lakay m ta kite l? Ebyen kounye a la, ou kapab rele yon moun nan telefòn lakay ou, ou pa konn si lakay ou kite telefòn ou an, ou di moun nan, Oi, meu irmão, dá uma olhada na gaveta, vê pra mim se eu deixei meu celular. Dá uma olhada na gaveta pra mim, pra ver se eu deixei meu celular. Jete yon koudèy oubyen verifye nan tiwa pou wè si m kite telefòn mwen an. Wè, dá uma olhada pra mim. An nou di ke ou gon moun ki kontre ansanm avèk ou, moun nan di, Cara, eu mandei várias mensagens pra você, você não me respondeu. M voye yon valè mesaj ba ou, ou pa reponn mwen. Wè, moun nan di w li voye yon valè mesaj ba ou, ou pa reponn li. Ebyen ou di moun nan konsa, Cara, sério? Ou di moun nan serye, bagay serye w ap di m la? Eu vou dar uma olhada assim que eu chegar em casa. Lè m rive lakay, konsa lè m rive lakay, m ap verifye pou m wè sa w di m nan. Eu vou dar uma olhada. Pa egzanp, moun nan di konsa, mwen voye yon imel ba ou wi. Epi ou di moun nan, eu vou dar uma olhada. M pral verifye imel sa w di w voye ban mwen an. Ebyen, lè w pral di w pral verifye oubyen w pral jete yon koudèy, ou di la, eu vou dar uma olhada. Eu vou dar uma olhada. Pa egzanp, yon moun ka vin la, li ban m yon enfòmasyon, li di, Cara, viza Brezil yo kounye a la, se annik al anbasad la, ou pa bezwen okenn dokiman, se annik al anbasad la avèk paspò epi y ap mete viza pou ou. Yo apèn sot sou nòt ofisyèl. Kòm moun nan di yo sot sou nòt ofisyèl, ebyen kounye a m kapab di moun nan, eu vou dar uma olhada na nota oficial. M pral jete yon koudèy, m pral verifye nòt ofisyèl sa w di m ki sòti an. Eu vou dar uma olhada na nota oficial do governo. M pral jete yon koudèy nan nòt ofisyèl sa ke gouvènman li sòti an pou m wè si gon nòt ofisyèl ki sòti vre ki di ke y ap bay viza. Donk, nou genyen la, dènye, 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 dènye grenn, an di ekspresyon nou genyen ki se já era, já era. Já era se yon ekspresyon ki nan tout sòs. Nou kapab itilize l nan prèske tout kontèks. Kisa l vle di? Já era, ou itilize l se lè yon sitiyasyon prezante e pa gen solisyon pou sitiyasyon sa. Se lè, pa egzanp, gen yon sitiyasyon ki prezante, pa gen anyen w ka fè pou chanje sitiyasyon sa. Pa gen anyen w ka fè pou, kòmsi m ta kapab di w, pou pote yon solisyon avèk sitiyasyon an. Ebyen, lè sa, ou itilize já era. Já era. Wè, já era. An nou ta di ke mwen gen yon telefòn ki tonbe nan dlo. Ebyen, lè telefòn mwen an tonbe nan dlo, mwen pote l ba yon bòs. Epi bòs lan gade telefòn nan, li fè tout tchèk pou l fè. Epi bòs lan wè pa gen okenn solisyon pou telefòn nan ankò tèlman l bwè dlo. Li wè telefòn sa, tout sa l fè l pa ka rezoud li, e l wè pa gen anyen yon moun ka fè pou ka rezoud pwoblèm telefòn nan. Ebyen li di, cara, esse celular já era. Esse celular já era. Li di telefòn sa, pa gen lavi pou l ankò. Pa gen lavi pou li ankò. On aksidan ka fèt devan w la, epi w wè jan aksidan fèt lan, ou wè jan moun nan frape nan tèt li, ou wè moun nan tonbe atè, ou wè moun nan menm bat li pa bat, ou di já era. Enben, si w di já era pou moun sa ki nan aksidan sa, e kòmsi w di, e, moun sa mouri. Moun sa mouri, pa gen lavi pou moun sa ankò. Moun sa mouri. Ou konprann? Donk, nan sans sa, ou kapab itilize já era. Si pa egzanp la, Ayiti, yo t al bay viza. Yo t al bay viza epi mwen m te deplase, m t al andeyò, epi se Pòtoprens yo t al bay viza, epi lè sa m t andeyò, m pa t tande okenn nouvèl nan radyo si yo pral bay viza pou Brezil Pòtoprens. Epi tout moun jwenn viza, epi mwen lè m vini nan, lè m desann nan vil lan, epi kounye a yo di m yo t ap bay viza e Pòtoprens. Lè kounye a la m ale pou m al chèche, yo gentan fini ansanm avèk seyans viza. Ebyen kounye a la, zanmi m nan kounye a la ki te nan vil lan li menm ki te gentan jwenn viza, ki tande m pral chèche viza, li kapab di m, já era, tout bagay gentan fini, pa gen anyen ankò. Já era, já era, tout bagay gentan fini, pa gen anyen ki rete ankò, já era. Donk mwen espere ke tout ekspresyon sa yo nou te gade la oubyen nou sot wè ansanm la te ede nou. Jan m di nou an, m priye ke nou etidye. Paske pa gen moun ki kapab aprann yon lang san ke w pa etidye. Epi bay tèt nou yon abitid. Sa, fè sakrifis. Paske san sakrifis, si nou pa aksepte peye yon pri, nou p ap janm arive pale lang pòtigè an. Li mèt se 2 vokabilè nou kapab aprann pa jou. Li mèt se 3 vokabilè nou kapab aprann pa jou. Li mèt se yon sèl grenn vokabilè nou kapab aprann pa jou. Pa janm leve pou ke nou pa aprann yon grenn vokabilè pa jou. E si nou kenbe abitid sa, chak jou, nou aprann yon 2, 3 grenn vokabilè, nan 5, 6 mwa, 1 an, n ap wè ki valè vokabilè nou gentan konnen e n ap wè kòman nou pral kapab fòme anpil fraz, kòman n ap kòmanse ka tande brezilyen, konprann brezilyen nan lang pòtigè an. Ke Bondye beni nou, pataje videyo nou yo yon fason pou konfrè nou yo kapab gen chans pou yo etidye lang pòtigè an ansanm avèk nou. Pandan ke n ap kite kòmantè avèk dout nou genyen yo, n ap lèse yon like pou mwen, epi n ap pataje videyo an, jan m di nou. Ke Bondye beni nou. Tchaw tchaw. N ap wè nan yon lòt videyo.